Cadet, kriminèl. Jovenel Moïse, kriminèl. Tout ekip PHTK yo, se Martine Moïse. Se dènye san nou bwè. Nou di, jounen jodi a, Jovenel, li pi mal ke Duvalier. Duvalier te gen yon lòt kilti. Misye se yon esèvele, yon tèt krèz. Li pi danjere ke Duvalier. Se poutèt sa jounen jodi a, depi w rele etidyan, depi w rele elèv, depi w rele ansenyan, depi w rele militan, depi se yon sitwayen onèt ou ye, ki pa dakò benyen nan labou koripsyon, labou krim e PHTK a, ou pa gen lavi pou ou. Nan sans sa, nou di tout moun an jeneral, nou pa gen lechwa. Nou gen yon sèl chwa, se gonfle ponyèt nou. Grégory te di nou, se leve kanpe, se san relach. Nan sans sa, nou di tout paran ki gen pitit ki pase mizè, menm jan papa Grégory, manman Grégory, pou fè yo rive kote yo rive a. Pèn manman Grégory, papa Grégory, se pèn tout paran yo ye. Se pou sa nou ye tout paran, pou paran yo leve kanpe, vin kore paran papa Jovenel, papa Grégory, pou tout etidyan, nan prive kou nan piblik, nou gon sèl manda, pou fè ponyèt nou, ini fòs nou, pou nou desitire rejim PHTK sa. Tanke Jovenel la, tanke Agenor la, tanke PHTK la, pa gen okenn etidyan ki an sekirite. Pou yo pa kontinye bwè san etidyan, san militan, san ansenyan, san militan, san sitwayen onèt, fòk leve kanpe. Se poutèt sa jodi a, jodi a, goumen an relanse, li relanse ak plis fòs. E di tout moun an jeneral, nou gen randevou sou beton an. Nou konnen ke bagay yo difisil, men nou pa gen lechwa. Chwa nou genyen, se goumen. E n ap di, Enspeksyon Jeneral Laklabè Piblik prete viktwa Dimitri Herard, yon gang Jovenel ki abitye touye moun pou li. Moïse, Agenor Cadet, Martine Moïse fè a, se dènye krim yo fè. Dimitri Herard. Dimitri Herard. E nou fè apèl avèk tout kouch nan sosyete a. Pou jounen jodi a, yo vin jwenn nou lekòl nòmal pou n tou fini avèk rejim PHTK sa. On papa ki pase tout mizè sa avèk pitit li. Li fè École Normale Supérieure. Li fin fè staj li. L ap mande sèlman on tan plen nan lise. Yo vin fize l nan espas la. Agenor Cadet, se youn nan otè entèlektyèl krim sa a. Jovenel Moïse, Dimitri Herard, Martine Moïse, se tout ekip sa a ki touye Grégory Saint-Hilaire. Grégory Saint-Hilaire se yon nèg ki soti nan geto. Grégory Saint-Hilaire se yon nèg ki nye tout yon seri de vye bagay nan lide pou l ka vin antre lekòl. Jounen jodi a, yo touye l. Se sa k fè nou fè apèl avèk tout kategori sosyal nan peyi a pou yo rejwenn nou onivo lekòl la pou nou tou fini avèk rejim PHTK sa. Li ta fè menm jan avèk tout ti mesye yo. Li ta fè menm jan avèk tout ti mesye yo. Li ta fè menm jan avèk tout sa.